Salut mes loulous, nou konn kiyès li ye deja, se Telly, Telly's Lifestyle, si se nan maten ou pral gade videyo sa, m ap di w bonjou, si se nan aprèmidi ou pral gade videyo an, m ap di w bonsoir. Avan videyo an menm kòmanse, nou konnen m toujou pran ti poz pou m di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl lan, mèsi a chak grenn moun ki toujou like, mèsi a chak grenn moun ki toujou kite yon ti kòmantè, e mèsi a ou menm k ap gade videyo sa, ki p ap soti sou li san ke ou pa like li, si w pa t abòne ak chanèl lan, sa w ap tann, so pandan w ap pran tan w pou fè sa, m ap deplase, m ap retounen back! Ok mes loulous, nou tounen back ansanm avèk videyo jodi a. E anvan m ale pi lwen nan videyo a, mwen vle di nou tout bòn ane 2022. M vle swete tout moun yon bòn ane. M swete nou pou nou gen yon pi bon sante, m swete nou pwosperite, m swete pou nou viv an amoni, mwen swete pou rèv nou reyalize, pwojè nou pa t gentan akonpli pou 2021 an, ke nou akonpli l pou 2022 an. M swete nou tout sa ki pozitif, and se nou ki konnen rèv nou, se nou ki konnen sa ke nou ta vle atenn, so mwen swete pou 2022 a pou nou jwenn yo, ok. So guys, men Telly pa nou an, li pa lòt ke Telly. Guys, m pa menm vle di m tounen back, paske a chak fwa ke m di nou mwen tounen back, mwen al chita back. Chak mwen di nou m tounen back, mwen al chita back. So, fwa sa, mwen tounen an mòd Kati, mwen tounen byen di tou bande, you know? Guys, nan videyo sa, mwen vin di nou de bagay. Mwen vin di nou mèsi, e dezyèm bagay mwen vin di nou se ke mwen dezole, ok? So, kounye a nou serye. Guys, rezon ki fè m di se mèsi m vin di nou. Mwen fè konbyen tan ke mwen pa janm aktif sou YouTube? Aprè ke nou tout konnen mwen fin gen bebe, Telly ou ta di bebe sa a, li just pap, li pran Telly sou nou. So guys, m fè prè de, m te ka di bebe gentan gen 14 mwa kounye a, so m mèt di m fè anviwon prè de 1 an ke m pa janm poste anyen pou nou. M pa janm poste anyen pou nou. And a tout sa, nou still rete la, nou still tcheke sou mwen, nou mande lòt YouTuber pou mwen, nou mande lòt moun pou mwen. Sa vrèman, vrèman, vrèman fè m plezi, guys. Nou still tcheke sou mwen. Nou, oh, for me? Thank you. Wè, bòn ane. Pling! Bòn ane. Pling! So guys, nou still tcheke sou mwen, nou still tcheke sou mwen, nou ekri moun, nou mande pou mwen moun ke nou konnen ki ka gen kontak ansanm avèk mwen, nou mande yo kijan Telly ye, kijan bebe ye. Sa vrèman, vrèman fè m anpil plezi, guys. E an plis de sa, nou ka gade, lè m konn wè kòmantè yo nan videyo lòt YouTuber yo ki moun ki di, nou pa tande Teliz, kòman Teliz ye, kijan Teliz ye, sa k rele m Telou, sa k rele m Teliz, menm bagay la. Sa vrèman, vrèman fè m cho o kè lè m wè jan de kòmantè sa yo. So guys, dezyèm bagay mwen di nou, se ke mwen dezole. M dezole paske m pa t ka keep up avèk challenge sa. E sa fè m ap pran tan sa pou m di tout manman e tout YouTuber ki gen pitit ki still ap poste videyo, like, felisitasyon. Paske mwen menm, mwen pa t kapab. Challenge sa, mwen pa t ka fè l. Guys, lè w fè yon timoun nan peyi etranje, ou pa gen yon backup support. Lè m di w backup support, tankou ou pa gen yon lòt fanmi ki ka ba w èd, se yon gwo bagay ke li ye. Paske la, se mwen menm, Alix epi bebe. Alix al travay, but mwen menm mwen rete nan kay la ansanm avèk bebe. Pou m byen di w, lè timoun sa pa dòmi, ou pa dòmi tou. So, ou oblije rete la, fòk ou fè manje, fòk ou clean. So, guys, si m di nou m te gen tan pou YouTube, se pi gwo peche m te ka fè. Di m te gen tan pou YouTube, non. And mantalman, se yon sòt de, ou yon ti jan, ou vin depressed. Ou depressed paske w ap okipe pitit, w ap okipe lòt bagay, and ou oblije ap multitask. Pandan w ap okipe timoun nan, w ap fè manje, si l kriye w kite manje a, ou oblije al fè yon lòt bagay. So, w ap fè plizyè bagay an menm tan. Sa vle di, di m te gen tan pou m t ap poste videyo, non. E anplis de sa, bebe pa janm dòmi lannwit pou jiska prezan. M gon lòt videyo m fè m ap pale nou plis de sa. Bebe pa dòmi lannwit. Se lajounen l dòmi. Lajounen l dòmi, l dòmi, l dòmi, l dòmi, l dòmi. So lannwit li rete up. So rezon k fè m ka fè videyo sa pou nou se paske l ap dòmi kounye a, l ap dòmi kounye a, and mwen oblije kouri pran tan an pou mwen vini. So guys, lè ou gon timoun ki pa dòmi lannwit, li vin koz ke gen anpil bagay ou ta dwe fè, ou vin pa fè yo. Koz lajounen lè timoun nan dòmi, ou oblije dòmi tou pou ka ranmase enèji sa yo. Paske m pa ka di, lè Alex vini, Alex ap fè yon kou, Alex leve bonè l al travay, e li rantre ta, lè l vini se dòmi bak. Sa vle di, mwen menm mwen oblije ap ranmase ti enèji m lè m kapab, lè bebe dòmi pou mwen menm pou m ka fè ti aktivite pa m, ou konprann? So, sa vin koz m pa t gen tan pou YouTube, and mantalman, fizikman, I mean, YouTube se pa t kòmsi, m pa di m ap di m pa t chonje nou non, but YouTube pa t ko nan lis mwen, ok? But guys, a tout sa, sa fè m plezi paske nou still abòne ansanm avèk chanèl la, nou still voye moun, mwen wè kòmantè ki di, se tèl moun ki voye m abòne avèk chanèl la, oubyen moun ki gade yon videyo, apre videyo sa m tou abòne. Sa vrèman fè m plezi, guys, pou jan ke nou sipòte m. So, kounye a, kisa m ka di nou, pandan tout tan sa ke nou fè nou pa wè m nan, bon, wi, mwen te anonse ke m te launch yon business, so business lan tou, li sou yon poz pou des raisons personnelles. Apre sa, kisa, Teliz la? Mwen la, guys, mwen la. And mwen swete pou sa pa rive ankò, pou gwo chenèt sa m te mete ant mwen menm a YouTube la, mwen espere pou mwen fèmen l. M p ap di m ap poste videyo chak jou nan semèn nan, men m ap eseye pou mwen si m ka poste at least 2 a 3 videyo pa semèn. And jan nou konnen li deja, mwen se yon single YouTuber, sa vle di, chèn sa se pa yon chèn YouTube ki fèt avèk koup, tankou nou pral wè mwen menm a mari m, non. Nou ka wè mari m lè konsa parèt ladan, but se pa yon bagay ki ap fèt tout tan paske Alix pa moun pou sa. So, nou mèt atann de mwen videyo konsèy kòm dabitid, story time kòm dabitid, and videyo kote ke m ap fè manje, videyo kote ke m ap clean, kijan mwen okipe bebe, bagay sa yo. So, nou ka wè, nou mèt atann a jan de videyo sa yo de mwen pandan ane an, vlog, si m fè ti soti, ale nan market, soti avèk bebe, avèk fanmi an. So, nou ka wè kèlke jan de videyo sa yo, nou konprann? So, yeah, guys. So, mwen te konn fè story time sou YouTube avan. I mean, lè m di story time, m te rele l Teliz Fan Story. So, se te story pa YouTube, pa nou menm abòne yo. Se te story pa nou ki fè nou mal, nou bezwen yon konsèy. Nou te konn voye yo ban mwen sou Instagram, ke mwen ap mete l nan videyo an. And then, chak dimanch, m te konn pataje story sa yo. And then, nenpòt moun ki gade videyo an, yo ka chwazi mete yo nan plas ou. And then, yo jis chwazi, yo ede w, yo ba w opinyon de sitiyasyon ke w ap viv la. Yo di, oubyen de pwoblèm nan, ok? Yo opine ladan, di si se te yo, men ki jan w t ap soti ladan. So, jan de videyo sa, li ap tounen back. So, ki jan ke li te konn ye, nou text mwen, moun nan text mwen mesaj la, and lè mesaj la vin sou YouTube, mesaj la rete anonim. Se jis ke mwen li l, but li ap rete anonim, non moun nan p ap soti. So, pa gen pwoblèm, te li open avèk sa ankò. So, nou ka toujou ekri m sou IG, ekri m, m ap reponn nou. And then, pou chak dimanch ke n ap pataje jan de videyo sa yo. So, mwen retounen back, n ap retounen back avèk Teliz Fan Story an. And sa, se jou pa nou. Videyo sa yo, se videyo pa nou. Se moman ke m ap bay, m ap ban nou aksè pou nou itilize platfòm mwen an. Se pou nou li ye, se moman pa nou. Li kapab nenpòt pwoblèm ke li ye a, and then, n ap eseye wè si nou ka jwenn yon solisyon avèk sa, ok? So, se jan de videyo sa yo n ap jwenn. M p ap di nou p ap jwenn yon prank, but m poko konnen. Mwen p ap pwomèt, men sa ka rive li ka fèt, ok? Sa ka rive li ka fèt, paske li kapab sou yon lòt moun, ou konprann? Yeah, so, prank, sa ka rive ke li ka fèt. And apa de sa, m kwè m di tout bagay, yeah. Si gen kèlke kesyon, m konnen ke nou gen anpil kesyon pou mwen, nou gen anpil bagay nou ta renmen konnen, nou ka text mwen nenpòt sa nou vle konnen de mwen sou IG oubyen anba videyo an, and then m ap li tout kòmantè yo, and then m ap fè yon lòt videyo pou m reponn a kesyon nou yo. So, tout kesyon nou gen pou nou poze m de vi manman, m panse m ka ban nou kèlke detay nan sa. E nenpòt lòt kesyon ke nou ta renmen poze m, nou mèt mete yo nan seksyon kòmantè lan, and then m ap fè yon lòt videyo pou mwen kapab reponn nou, ok? Aswè a pral gen plake cheri. So yes guys, so m ap kite videyo an la. Mwen te kwè ke n ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. M ap kite nou enjoy kèlke klip de bebe, kèlke ti foto bebe, e nan lòt videyo nou gen pou nou wè bebe trè byento. N ap wè bebe, bebe a e pa nou li ye. And pa bliye follow nou sou Instagram, ni paj pa m, ni paj bebe, tout ap nan anba videyo an la. And then, yeah, m ap kite nou pou nou enjoy demwazèl nou an, wè kijan li vin ye kounya. And nan lòt videyo, n a wè princess la, ok? So yes guys, bye! So n ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. Mwen renmen nou tout. Mwah!